Sa m fè la menm, paske, manman, m santi m dekonsantre la, wi. Kote m pral la pou m kontinye wout la? Antouka. Ooh, kòm tout bagay mwen regle, mwen menm avèk Hans, an m rele Chiane pou m remèsye l paske li te fè m jwenn Hans nan moman mwen te bezwen l lan. Mwen rele l m ka remèsye l. Oh, a pa telefòn mwen ap vibre, kiyès k ap rele m nan? Alo, Julie. Alo, Chiane. Kòman w ye? Anfòm. E ou menm? Anfòm. Kòman w rele m? Sa k pase? Ban m di w non, mwen bò lari an la, tou prè lakay ou an, ou ka pase kote m? Ah, m pa lwen non, m ap rive kote w. W ap vini? Ebyen oke, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Yo, DJ Vibe, sa k gen menm, kòman aktivite yo ye menm? Bon, ou konnen, bagay yo konsa yo frè, egzanp, n ap fè mouvman, n ap bouje men, ou konnen n pa ret konsa frè. Ah, ou konnen, lòt jou menm m t ap eseye rele w sou telefòn wi menn, men tèlman rezo a pa t bon menn, ou konnen, ah, ou konnen ni Natcom ni Digicel se yon radòt yo ye. Bon, ou konnen n abitye avè yo, nou oblije, pa gen lechwa menn, so, oblije menn. Se sa k fè m pa t rele w menn, paske apre m te. Apre lè m te vin kwaze, m te vin kwaze a Bob. Ya. Se sa vrèman. M kwaze a misye, m kwaze a misye, misye vin ban m respè men bagay. Misye ban m respè, m pa pran respè ba l. Misye gen kran l ba w respè men. Ah, misye, m pale misye tou wi men. M di misye si m ta pran respè sa nan men l avan m, èske fòk se yon mas labou k ta genyen. M ta genyen nan figi m pou m ta reponn, pou m ta pran respè. Aprè sa misye vin fè la men, misye gen kè vin ba w respè men. M twouve sa dwòl anpil wi. Ya men, monchè m pap ba w manti men. De tout fason, m pa rele w sou istwa Bob la non men. Bonswa Julie, men mwen wi pitit. Bonswa pitit, mwen anfòm wi, chita non pitit. Wi pitit, ban m ba w zen non. Ban m zen pitit. Se konsènan Hans lan wi, lè m te mande w enfo de li an, lè w te ban m nimewo l la, ou konnen m remèsye w anpil pitit paske se yon gwo bagay ou fè pou mwen an. Paske mwen rejwenn avèk Hans, jou ou te rele m pou te di m sa, mwen rejwenn avèk Hans pitit. M pa kache di w pitit, m tèlman renmen Hans, m tèlman renmen fason l, stil li, òf pitit m damou l. Anfèt, m gentan byen rive sou li, san kache di w m rive sou li pitit e m bon. Yon lòt bagay ki pi enpòtan baz. Monchè, mennaj mwen an menn te gen yon bestie l menn ki rele Djouli. Men, depi lè m fenk ap renmen avè manzè, Djouli, m te toujou jwenn manzè avè Djouli. Men Djouli a m pa t kòmsi tèlman etènize sou li. Men le pli souvan, men depi menm lè kòmsi m te gen konvèsasyon avèk mennaj mwen an, ki se Jili, mwen te gen santiman pou Djouli, men ou konnen se zanmi l li ye. M pa t vle kòmsi al afwonte, al fè yon seri de bagay, al pale kòmsi pou m te kraze relasyon paske m te renmen, m te vrèman renmen Jili a tou. Chè, men, pandan relasyon m vin kraze avèk Jili la baz. Dènyèman menn, pandan m poste dèyè lòt bò a menn, m ta pral sòti epi m tou di ban m fè yon lè la epi m ap jere lè a m ale. Konsa m wè fanm nan vin parèt. Fanm nan tèlman rèd bro. Fanm nan rèd, manzè vrèman enpresyone m. Manzè rive sou mwen. Manzè di m li renmen m, men mwen menm m sezi. M sezi, paske yon bagay m t ap chache a, m t ap chache anlè, m jwenn li atè. Ban m ba w zen pitit. Oh, kilè sa w pase dèyè a la, m kwaze avèk yon badman. Pitit, oh nèg la ap vide pawòl sou mwen. Kache di pitit, m gon zen pou nèg la, m byen renmen nèg la. Konsa pitit, jan w konn di konsa ou pa renmen jan de nèg sa yo, nèg lari ki renmen pale tankou bagay la, k ap di bagay lari, nèg lari ou pa renmen yo, kounya w gentan renmen. Ah pitit sa w di m la, e depi sou jan ou di m ou badman, m gentan wè se yon nèg lari. Ou gentan damou l la sèm. Pitit ou, nèg sa vide pawòl sou mwen. E sa pwoblèm nan, ou konnen mwen renmen nèg la wi sèm. Tèt chaje pitit, ban m di w pran chans ou tande, depi w renmen nèg la pitit san ezite pran nèg ou. Pa gen bagay sa non kòmsi pou vin bay kòmsi w ap di a poutèt moun m pa renmen ayitèl m pa sesi non cheri pa gen sa non. E mwen menm Djoulie pa zanmi m pa pase m pran Hans paske m wè l ap fè makak. M wè l ap fè makak pase m pran Hans. Jan mwen avè ti genlè w al reponn nèg la. Bon pitit sa di m la. Kounya pitit ebyen sa n ap fè n ap still toujou ret zanmi bagay sa yo pou l rankontre lòt ti afè yo sa k pase. Pa gen pwoblèm non nou ka zanmi pou n bouri ti zen nou konnen m renmen zen. Wouyy nou gen menm sans. Enèji nou, nou gen menm enèji wi. Oh my God. Kote n ap gen zen pou n bay. Monchè, sa m fè patnè, m p ap ba w manti. Manzè di m li renmen m, m aksepte a manzè byen rapid paske m te deja sou sa. E dotanplis, m gentan ba manzè randevou nan fast food la Pòsali. Randevou gentan trase menm? Wi. E ou konn sa k bèl la? Jili te kite m pou ou paske m pa t djòb. Dènyèman, apre lè m te fin pale avè w la, m kwè nan menm aswè, m resevwa yon apèl, m te bay, m te depoze CV m nan òganizasyon, yon òganizasyon ki rele m menm. Òganizasyon CES, li fè pati de CES. Ya, defwa moun yo pa gen pasyans papa. Yo pa gen pasyans menm. Baz, m ap touche 250 mil goud le mwa. Tann ou bay li pèdi menn. Epi yo ban m 50 mil goud frè. Aktyèlman la, depi avan m bay la, depi nan maten, nan maten, lè m te fin pale avè w la nan maten, menm kote a m jwenn yon ajan ki vini l pote 50 mil dola pou mwen kòm frè. Yo deja ban m semèn sa a, lendi si Dye ve, m pral kòmanse travay. Kòm yo di m kòm semèn nan gentan ekoule, yo ban m kòb frè a, bay. M poko di manzè sa non. Men m pral di manzè sa pou m fè kè manzè kontan. Pase m pap twò rete la non, pase se sou plas la m ap vire la, etan m sou plas la, m ka tou rele manzè nan telefòn, epi pou m di, epi pou m jere sa. Pa enkyete frè m. Monchè. Nan twazyèm, jere mayo papa kounya ki bay lanmò kounya frè m. Ah monchè, anpil respè men. Pa enkyete non papa. Ebyen, n ap pale? Yeah frè m. Ok freo. Pitit, ou gen kran. Ou pran nèg la nan men Jili? Men non m pa pran l nan men li paske tout pale m pale avèk Jili, m di l konsa non l pa sipoze kite Hans. Se pa li l wè paske Hans pa gen lajan, li pa bagay se Bob li wè, mwen menm, m wè avni m nan Hans e tou nòmal fò m pase m dèyè m pran Hans. Ou konprann sa m di w la? M konprann ou chouchou. Antouka m pa ka di w anyen, si Julie te bezwen Hans, li pa t ap janm kite l ale. Antouka pitit, e pou m te pran Hans paske si Julie te bezwen Hans, li pa t ap kite m pran l nan men l. Se paske l pa t bezwen l. Mwen menm mwen te wè m nan li, mwen menm mwen avni m nan li, se tou nòmal. Fòk mwen renmen avèk Hans. Dabò konnen depi m bezwen yon bagay mwen menm depi m vle bagay la fò m gen l. Ou byen konn sa. Bon antouka pitit ou konnen m pap twò rete non paske m la lontan ou konnen fò m al rele Hans paske l gentan manke m la. Menm mwen tou, fanm nan gentan manke m la. E vre, ebyen n a pale pitit. Yon pwochèn fwa. Pitit. Ebyen pitit n ale wi. Dakò. Baby kòman w wè pwomnad nou fè a kòman w wè sa ye? Relax ou ye menm. Ok. E ou menm? M santi m ok, paske m wè e sèl nou de a ki la, pa gen moun k ap nwi nou, n ap enjoy, n ap byen pase. Ou konn. Wi, m te gen yon bagay enpòtan pou m te di w la wi. Di m non. Ou konnen m santi m pa alèz. Sa k fè sa? Paske tou dènyeman m ap pase dèyè a, m rankontre avèk, bon m p ap di patnè m non, sa e te zanmi m. Hans m rankontre avè. M rive sou Hans m al salye Hans, m ba Hans respè. Hans di fòk sa k nan figi l la yon boul labou l ta ye pou l ta pran respè a nan men mwen. Tout sa yo se akoz de akoz pou ou wi. Se akoz de ou menm wi sèlman e de sa l ap pale m wi. Paske m pa t sipoze pran Julie bagay sa yo. M konnen l te renmen avè w tout sa yo. M tout ap panse ak sa baby. Ah, sa bagay ki pase? Wi, epi bagay pase, men m pa vle pi devan kòmsi swa ke sa m fè a, swa ke pou kòmsi m te ka di m gen dwa al peye sa oubyen nou peye sa. Paske m pa vle anyen mal rive nou, bebe. Kèlkeswa sa k vini an, n ap oblije pran l. Paske si te gen bon moman, m panse yon lè ap gen move moman. N ap aprann avèk tout bagay sa yo. Wi, bebe, sa m panse, men m pa t janm panse mwen menm. Paske pou jan m te ye avèk Hans, m pa t janm panse yon bagay konsa te ka rive. Bon, nou pa ka fè anyen ankò non. Tout bagay Kanmenm, deja fèt. Kòm sa deja fèt, nou oblije asepte avèk li. Men m pa vle pi devan. Aprè sa tou, baby, m pa vle tou kòmsi m di w sa deja. Ou wè depi w fè m wont, e ou k ap peye sa. Paske si m kraze amitye m avèk, amitye m kraze avèk Hans pou ou, m pa ta swete pi devan ou menm pou fè m wont, ok, tout sa yo. Depi w fè m wont, e ou k ap peye sa. M tou di w sa davans. Oh, salut. Anfòm? Donk, mwen swete, m pa konnen èske ou ka ban m 2, 3 minit. N avanse pi la. Donk, bon, jodi a m vrèman happy, m vrèman kontan pou m rankontre w ankò. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi. Trè byen, trè byen. Èske ou te manje? Jounen an te byen? Wi, m manje, jounen an te byen. Bon, m santi jodi a se yon jwa pou mwen. Pou m di w sa ke m gen pou m di w la. Ou konnen w vrèman atire m. Ya, depi premye jou ke m te wè w la, ou vrèman nan sans mwen e sa te fè m yon bon okazyon pou m te kapab posede w. E pi bèl jou pou mwen tou, se kapab lè ke m ta gen w kòm mennaj mwen, donk w ap viv pou mwen, m ap viv pou ou tou. Yes, kounya la m fin job la, tout bagay klè la, banm rele Lydia la. Se, kite m rele Julie tande paske m fin job la, fòm rele l pou m di l sa. Ap sone. Mon amour, comment vas-tu chérie? Je vais bien. Oh, chérie, m gon bon nouvèl pou ou. Mwen sou pon an la, m sou pon an e si w lakay ou a oubyen m pa konn nan ki espas ou ye la. Si w lakay ou a, pran yon moto rejwenn mwen kounya ou di mwen si w pa twò lwen rejwenn mwen kounya apre kèlke minit. M ap tann ou. Ok baby. Non, m espere ke kè w ap kontan. Dakò manmi, ok. Alright. Bebe, èske w pa sonje Mika? Bon, sa son, m te ka di sa son bagay pase l ye. Ou konnen kanmenm m te renmen avèk moun nan. M ka toujou gen yon ti pòs nan tèt mwen, men se bagay pase l ye. Ann di moman pa n nan kounya. M konnen w toujou ap panse avè l. Non, m pa panse avè l. A moun m panse nan moman la kounya la, se a sèl ou menm. M konnen e ou m renmen. M ta swete sa. Ou bon konnen e sèl ou m genyen cheri. Èske ou pa konnen e sèl ou m genyen? Ok. Ou te manje jodi a? E ou menm? M te fè sa wi. Malgre m pa t manje anpil, men m panse ou t ap manje pou mwen tou. Wi, m manje tou. Ok. Baby, sa m ap fè kounya la? Nou pral lakay oubyen? M pral lakay mwen, ou pral lakay tou? Wi. Byen ale non. Mwen la, genlè mwen pou leve paske depi ou chita twò mal pou leve. Konsa w ye menm? Ou wè mwen gen 3 jou depi w wè m avè lòm annik wè m gentan ap di w menm konsa. Donk, sa w di a vrèman gen yon efikasite ladan l men ou konnen lanmou pa toujou konn ane, li pa toujou konn mwa. M ka toujou renmen w depi premye jou ke m te wè w la. Pou mwen menm, ou se pi bèl fanm ki egziste nan mond sa a e m ta vle fikse sou ou sèlman. M ta vle gen w kòm mennaj mwen. Antouka, ban m yon semèn m ap pase vini. Ya, baby, ou konnen sa w konnen, ou vrèman natiralize kè m. Ou vrèman natiralize kè m. Donk, ou fè m panse yon fason ke m pa t janm konn abitye panse. M ta vle m posede w chak fwa ke m wè w, ou toujou ap viv nan lespri m. Bon, James, èske w kwè ou renmen m vre? Waw! Men zanj mwen an. Kòman w ye cheri? Anfòm wi. Poze tout bagay anfòm. Jodi a m gen yon bòn nouvèl pou ou cheri. M pa konprann anyen bebe, sa fè w bèl konsa? Waw! Mwen wè la kè m gentan kontan la. Ah ou cheri, ou konnen e pou ou m ye. Ann avanse la pou n pale bebe, ann avanse la. Cheri m gen yon nouvèl espesyal pou ou. Ou konnen e aprè m te fin pale ansanm avè w la epi m te vin ale lakay epi telefòn mwen sone, ou wè m te gen randevou avè w e sa fè m pa t envite w pou m te sòti, ou wè rele m rele w. Epi m te depoze CV m nan òganizasyon, epi yo rele m nan òganizasyon an. Epi lè m mande CRS, yo di m se CRS. Epi lè mwen mande esplikasyon, yo di m CV m te depoze a, yo analize l, yo wè tout bagay mwen oke. Epi yo kalifye m pou administratè anndan òganizasyon an. E sa k, konn sa k pi bèl la toujou? Yo di m m ap touche 250 mil goud lemwa. Fò m oblije kite w ale paske m deyò lontan wi. Mwen menm tou wi. Nou gen lontan n pa pase. Sa fè lontan lontan vrèman vre wi. Lè m pran san m ap gade bèl moun m gen nan men m. Baby, m ale cheri. M ap rele w tande. Dakò. Dakò. Babay. Orevwa. Bon, si m pa t renmen w e m pa kwè tout sakrifis sa yo te ka fèt ankò. Donk ou vrèman domine lespri m a chak fwa lè m pral dòmi se w toujou premye parèt nan vizyon m. Ebyen ok James, kòm m wè pawòl ou rive sou mwen, ou pwouve m ke ou renmen m, jodi a m deside w nan tout kè m. Donk sa m te bezwen an li resi fèt e m vle fè w kèk pwomès k ap reyèl. Kòm kisa? E pwomèt ou m ap fidèl ansanm avè w, e m ap toujou konprann ou, m ap respekte w e ba w lanmou chak jou. Mèsi. Oh, sa w di m la cheri, ou serye avèk sa w di an? Oh, baby tande, ou ou konn anyen, yo gentan ban m 50 mil goud, yo di m sa se yon kòb frè, sa e pou m mete minit sou telefòn mwen. Kounya yo di m lendi, kòm semèn nan gentan ekoule, yo di m lendi m ap ka kòmanse vin travay. Cheri, ou e sa m t ap di w la, e sa m t ap di w. Oh cheri, m tèlman kontan pou ou bebe. Oh my gosh. Non, non cheri, wè, nou pral byen viv. Nou pral byen viv, nou pral, wè, nou gen pou nou fè Jili egri. Wè lè n ap byen pase, lè n ap byen pase, e lakay li a menm nou pral vire pou nou domine l. Waw. Se madanm mwen, se madanm mwen, madanm mwen bèl mesye. Bagay nou pral vire lakay li, ou konnen li pral domine. Non, fò n domine l menm, paske li t ap domine m avèk Bob. E, gon bagay ou poko konnen, li gen pou l nan cho. Paske, gon patnè m ki rele m, li di m, Bob t ap pale avè l, Bob di l konsa, matant li a malad byen mal. E se te matant Bob ki t ap jere Bob, ki t ap fè tout bagay pou Bob. Sa vle di si matant Bob la malad, li p ap ka jere Bob, sa vle di Bob gendwa p ap gen kòb pou l peye, pou l kontinye peye kay la pou li. Ou wè Jili, ou wè kama pral frape Jili. Kisa w di m la a? Bonè! Bonswa madanm, kòman ou ye? Mwen byen mesye. Ok, eskize m wi si m deranje w. E, alò ou konnen mwen te pase kote w la pou m te di w konsa, chanm kay la prèske rive. Hey, kisa w di m la cheri? Jan w tande a bebe. M pa ka kwè bagay sa. Jan Bob t ap byen vire la, se matant li ki t ap. Enben, misye gentan, misye di m konsa, pwobab pou Bob nan. E jan, e se matant lan k ap jere l ki fè l t ap fè tout sa l t ap fè yo. Kounye a si matant lan malad. Sa vle di, paske li di m Bob t ap esplike l sa, li di m Bob t ap esplike l ke matant lan malad, sa vle di la li poko konn kòman, li poko konn kòman bagay sa ye. M te di w sa, m te di w sa baby, m te di w kama gen pou l frape l. Mwen nou pa nan fè tèt cho. Men pawòl la, m te pale Jili, tout sa m di Jili l pa t vle tande m. Kounye a si w wè l tonbe nan sitiyasyon sa se koz. Antouka manmi, se ou ki enpòtan pou mwen kounye a. Ok bebe. Cheri, ann ale tande, ann al selebre sa. Dakò chouchou. E yon semèn ou rete devan w. Kounya la, alò, nou t ap di w konsa, pou te pase kote nou, paske ou konnen yon semèn nou rete, sa vle di depi semèn nan fini, depi ou pa gentan vin kote m, ede w ap oblije sòti, paske ou konnen yon semèn nou ret devan w. Bon, m ap pran ti pasyans pou mwen. Men, pa gen pwoblèm non, men depi semèn nan rive ou pa vin kote nou, w ap oblije deyò wi.